triloji sen pou yon chanjman idantite, ki se lafwa, entansyon epi asosyasyon. Se twa bagay ou bezwen travay anpil sou yo afen ke pou ka ogmante tèmostat ou. An nou kòmanse avèk premye a, lafwa. Pou mwen se pyès metrès nan lavi mwen. Mwen gen yon Bondye ki renmen m, ki kwè nan mwen, ki vle wè m reyisi, ki vle wè m pwospere, ki vle m jwenn favè nan vi a, ki vle m santi m alèz e santi mwen anpè. M twouve sa enteresan lè m ap gade yon moun ki gen lafwa. Se yon moun ki panse avèk Dye jou dimanch oubyen lòske moun sa ap li labib oubyen lòske moun sa pral manje l ap priye. Men nan yon fason ou yon lòt, lè yo pral nan yon reyinyon travay oubyen yo pral livre yon diskou oubyen lòske yo pral gen yon reyinyon avèk yon kliyan, yo kite Bondye de kote, yo panse ke yo sèl, yo panse ke yo poukò yo. Pou mwen menm, si w se yon moun ki gen lafwa epi w panse Bondye toujou avè w toutan, li toujou renmen w toutan, li toujou rekonfòte w toutan, pou mwen sa fè pati de travay la. Donk, premye sous k ap chanje reglaj tèmostat ou a, se konekte avèk lafwa w. Fè yon fason pou santi l tout kote w pase, nan tout anviwònman. Kounye a dezyèm bagay la se entansyon w. M pa kwè gen anpil moun ki pran plezi nan genyen gran entansyon. Gen anpil pouvwa nan entansyon ke nou deside pou nou genyen yo. Men pwoblèm nan, laplipa nan nou menm di, m ap santi m byen avèk tèt mwen, m ap santi m genyen plis konfyans lòske lòske m gen travay la, lòske m gen relasyon an, lòske m gen sòm dajan an, lòske m gen bèl kay sa a, lòske m gen gwo nivo a. Ok, dakò. N ap tounen an won. Si idantite w e kote w dwe rive depann lòske w atenn sèten rezilta, rezilta ki poko egziste ankò, li pral difisil pou w atenn nivo de konfyans ou dwe bezwen an, si toutfwa ke w ta bezwen bagay sa yo pou w genyen konfyans nan ou menm. Olye de sa, di tèt ou, mwen dwe kwè plis nan potansyèl mwen. E santi m lejitim pou mwen ka resevwa tout bagay sa yo paske m santi m kapab rive kote m vle rive a. Lè mwen te jèn, mwen te reyalize trè bonè, petèt ke m poko genyen tout repons mwen. Se vre m pa plis entèlijan, m pa plis bo gason, m pa plis elabore, m pa gen yon QI 250, men mwen gen entansyon pou m sèvi. Mwen gen entansyon pou m fè yon diferans. Ilèvwè ke mwen fè anpil erè. Nan tou sa, mwen se yon bon moun ki vle fè byen avèk mond lan. E mwen dwe favorize pou sa. Se yon ti kras nan nou menm ki ap bay kredi pou entansyon nou. Ou bezwen chanje entansyon a nenpòt moman, konekte w avèk fwa w. Ou bezwen yon doub chanjman, konekte w avèk fwa w. Konekte w avèk entansyon w. Lòske m prale nan yon randevou travay oubyen m prale nan yon dejene, nenpòt randevou a, mwen pran tan pou m raple m ke m gen yon Bondye ki renmen m, yon Bondye ki vle ke m genyen, ki vle ke mwen reyisi, ki vle ke mwen favorize, ki vle mwen santi mwen an pè. Nimewo 2, mwen gen entansyon pou m fè byen. Mwen se yon èt imen desan. Bon bagay yo rive avèk bon moun yo. Pou n fini nimewo 3, se asosyasyon. Ou se avèk moun ou pase plis tan ou yo. Donk si ke ou a 30 degre, 25 degre finansyèman, men ou kòmanse ap vire avèk yon moun ki plase antre 35 e 50 degre finansyèman, k ap viv nan richès an abondans, ou pral rechofe vizavi avèk pwoksimite ki genyen antre ou avèk moun sa. Ou pral apwoche ou vè sitiyasyon finansyè ke moun sa li menm li twouve l la. Se menm bagay sa avèk relasyon entim yo, se menm bagay la ki rive tou. Si w vle genyen yon ekselant relasyon amourez nan vi w, ke nan kòmansman ou a 23 degre nan relasyon entim ou, men ou kòmanse ap trennen avèk moun ki nan bèl relasyon amourez, reglaj tèmostat ou a pral rekonèt sa jisteman nan fason ke w ap tounen avèk moun ki nan bèl relasyon an. Donk se 3 bagay ke ou dwe fè pou chanje vi w. Idantite nou se gouvènè lavi nou. Se fòs envizib ki reyaji avèk tout bagay ki nan lavi nou. Oubyen m te kapab di reglaj tèmostat nou. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Pa ezite abòne avèk chanèl la. Mwen apresye nou anpil. One love. Bye.